audience, cette séance d'audition de pasteur Amel Lafleur, qui invité à se présenter au parquet jeudi 4 janvier. Mais malheureusement, arrivé au parquet ce matin, tôt ce matin, j'ai reçu une correspondance de ses avocats par laquelle ils sollicitent du parquet un report de cette invitation. D'accord ? Et je dis c'est à bon droit qu'ils ont produit cette demande. Dakò? E yo motive demann yo paske 1, lèt la te brèv, e fò gen youn pa, avoka pa disponib, fò gen mwayen pou kapab prepare defans yo. Bon, mentnan, mwen akòde repò la, men mwen rejte kenzèn yo mande a. M ap di ke m ap voye yon lòt envitasyon ba yo pou lendi 9, e letan pou pa li menm kapab reponn a envitasyon demen, e ministè dè kilt. Mentnan, e n ap mande m kisa sa lalwa di sou sa. Article 283 du code pénal, renforcé par le décret du 6 juillet 2005, e reprime konpòtman yon moun k ap fè outraj piblik à la pudeur e k ap touche moun a men l piblikman. Ke l te pitit ou, ke l te sè w, ke l te matant ou, ke l te kouzin ou, ke l te fidèl ou. Vous n'avez pas ce droit. Donc, vous portez atteinte grave, trouble grave à la pudeur, à la morale publique. Maintenant, la loi prévoit quoi comme peine? La loi prévoit 3 mois à 1 an d'emprisonnement, qui est une peine correctionnelle. Mentnan, ou pral di, poukisa m pa arete mesye a pito, pastè a pito? Poukisa pa, komisè, e pa yon mandat d'amener ou te voye? Gen flagrans. M ap di, ekoute, tèks la gen de dimansyon ladan l. Yon dimansyon twoub piblik, se mwen ki konsène pa li menm, sur la clameur publique. Lòt la, se pèsòn nan ki blese dans sa pudeur ki te dwe pote plent. Celle-ci n'a pas porté plainte, mwen menm pran pati twoub piblik la. Excusez-moi, outraj piblik la. Or, que dit la loi, article 30? La clameur publique n'est pas une présomption suffisante pou m arete yon moun. E an matyè de délit correctionnel, puisque pèn nan se yon pèn koreksyonèl, se yon délit correctionnel, en matière de délit correctionnel, la détention n'est pas obligatoire. Sa m di la, c'est le droit, c'est la loi, c'est le bon droit. Dakò? Sètadi, ou kapab nan lekòl menm kote avè m, oubyen a nenpòt lòt avoka, Reynold Georges, Madistin, Mèt Févry, et cetera. Ou ka ene m 10 ans de cela, 15 ans de cela. Men, san entèpretasyon tèks yo, paske lalwa pa ba nou dwa sa, se konpreyansyon nou de tèks yo avèk nyans yo genyen. Pou n sezi yo. Nyans pou n sezi yo. Kontradiksyon pou n sezi yo. Sibtilite dwa yo, tèks yo, e lè w konprann yo byen, yo pral wè diferans ou gen ant mwen menm ak yon lòt avoka ki te pwomosyon m oubyen ki te fè dwa menm kote avè m. Bien sûr, c'est une très belle question. Wi. Aprè m fin tande l, n ap opere la saisine, n ap opere la saisine du tribunal correctionnel par citation directe. Maintenant, il appartiendra au tribunal correctionnel k ap syeje en la circonstance pou li fikse pèn nan. Non, m pa konn se pitit, non, m di fidèl li mwen menm. Fidèl. E bien sûr, bagay tèks la klè, nou pa ka entèprete l divèseman. Non, paske la pèsòn, la tèks la di la personne qui se sent blessée. C'est elle qui doit porter plainte. S'il ne porte pas plainte, m pa ka pote l pou li. On ne plaide pas par procureur. On ne plaide pas par procuration. Dakò? Information que je rejette de revers de main. E al chache legliz la pou wè si non m ladan l kòm fidèl. M pa fidèl pastè Amel, mais je dois avouer la vérité que du temps où j'étais membre du groupe Combattants pour Christ à Deuxième Avenue Molos, li poko pastè li menm, li te konn anseye la Bible. Ça c'est la vérité. Et maintenant, à cette phase, menm kan li te pastè m, li te papa m, li te gran frè m, li te frè m, li te tonton m, li te pitit mwen, li te madanm mwen, depi l anfrenn lalwa, enben, Jacques Lafontant ap sèvi kont ou avec la plus grande rigueur de la loi. Men sa m fè, m fè l. M konvoke pastè a e m pral voye l nan tribinal pou l al jije kòm sa dwa. Dakò? Mwen pran mezi entèdiksyon depa kont li e mwen denonse deriv sa yo. Dakò? Men mentnan, dosye ki nan kou dapèl la, li pa genyen pouvwa sa. Dakò? M panse se vrèman malere, se koulye a laprès ap pale de dosye pastè Amel la. Alò ke pastè Amel gon dosye ki pandan pou vyòl nan nivo lakou dapèl. E jounen jodi a, pandan y ap pale sa a, yo pa pale de kesyon sa a ditou, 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 tankou pa genyen yon dosye ki te la deja. E, bon, mwen menm, m pa avoka nan kesyon, men mwen menm m swiv aktyalite yo. M konn al nan tribinal, m konnen gen yon dosye. Bon, kisa k fè dosye a pa mache, m pa konnen. E sa se yon aspè m panse li enpòtan pou m te fè resòti pou nou, mesye, fò nou, paske gon dosye nan laprès la. Gon dosye ki nan kou dapèl. E ki bò l ye, kisa k fè l poko pase, èske se dilatwa k ap fèt, kisa k ap fèt, èske tribinal la konplis tou, kou dapèl la konplis ki fè yo poko kapab evakye afè a, oubyen, donk fòk laprès chache konnen kisa. Yon lòt aspè ankò, m panse, bon, nòmalman, m tande komisè gouvènman voye rele Anel pou jounen jodi an. Bon, gen anpil moun k ap mete an koz, èske komisè a komisè toujou, oubyen kisa li ye? M panse se yon bagay ki ta dwe merite regilarize, paske te gen yon, bon, fò nou klè, nou pa ka pase peyi a nan betiz. Si nou vle kenbe mèt la nan pakè a, alò, sa pa vle di ke pakè a pa ka rele l non. Yo ka rele li, yo ka otosezi, yo ka fè, yo ka al dèyè misye tou poze l kesyon. Men, e le pakè est un, kenpòt komisè gouvènman ki fè l. Men, m tande tou, an menm tan, ministè dè kilt, se sa k etone m, voye yon envitasyon pou demen jedi an. Kèl kolizyon! Èske yo pran, paske, ann pran le ka, si avoka pastè a pa mande repò, kòm yo gen dwa a sa tou, bon, m pa konnen, e si komisè a pèmèt yo sa. Donk, oubyen èske li menm l ap fè mennen misye ba li? Sa se de bagay, de senaryo ki la. E, bon, se li bon. Donk, gon gwo kolizyon k ap fèt la, nan Leta, donk, ki pa vle rezoud pwoblèm sa. E m pral esplike nou poukisa m ap pale la, paske nou menm nan BAI, e depi apre tranbleman de tè a, nan tout sa k t ap fèt nan kan yo, vyòl se te yon aks de batay li ye pou nou. E n ap kontinye ladan l, e nou gen yon akò avèk Medsen San Fwontyè Oland, ki jeneralman ki voye viktim ke nan klinik pran menm. Mwen se nou konnen ni. Ki voye tout viktim de vyòl yo nan BAI. Donk, an mwayèn, nou resevwa 3 ka pa semèn. An mwayèn, 3 ka pa semèn. E sitou nan peryòd sa yo la, dèfwa ka yo konn yo ogmante, yo ale pi vit. Bon, m t ap pale sou kesyon pakè a, kolizyon ki gen avèk ministè dè kilt. Èske se lepa pakè a bay gouvènman, m ap di gouvènman bay a ministè dè kilt ki pa t janm fè anyen? E depi lè dosye a te nan tribinal, nan òdonans soti, e yo pa janm fè anyen. E jounen jodi a, yo vle se ministè a pou fè yon bagay ki pou kouri, wè, petèt retire pastè a nan lis pastè, oubyen retire, se degrade l, petèt se sa. Paske bagay yo ti jan twò kosmetik an Ayiti. E gon dosye vyòl ki pandje, gon òdonans ki soti, yo di gen endis. Sa vle di petèt sa te gen apèl. Gen endis ki fèt, ki gen endis sou kesyon an. Donk, m pa raple m twò byen òdonans lan, men dosye a te an apèl, sa vle di te gen youn nan pati yo ki pa t dakò sa ki te fèt la. Donk, kote ministè dè kilt te ye, yo pa t janm fè anyen, ni rele, ni pale, oubyen kisa yo te fè. Yo sèlman koulye a pakè voye rele pastè a, e yo menm, yo mande pou l vini, tankou yo te gentan konnen ke yo pa t ap arete misye. Yo te gentan konnen ke yo pa t ap mete misye nan prizon. Donk, se yon aranjman, yon kosmetik k ap fèt la, e nan kesyon an, se trè malere. E m tande, e swivan sa nou di m la, se ke pakè a voye l pou lendi. Donk, pakè a pretann ke ministè di komès li tranche e sou kesyon an. Donk, nou nan tenten pi rèd. Nou nan tenten pi rèd. Mwen, m ap pale la, fò m fè nou konn sa. Malerezman, nou pa fè twòp, pa fè bri, nou, tout moun konn sa, men se konsa bagay la ye, piske moun k ap vyole yo, tankou moun, sou moun k ap sib viktim de masak an Ayiti, se de moun ki pòv, se de moun ki pa gen gwo mwayen, e oubyen ki genyen, e ki pa twò byen nan sosyete a. Donk se yo menm ki, donk sa vle di pa, se pa, se yon ipokrizi grav. Se pa afè gran nèg, se pa afè gran dam, donk se patwon, se gwo nèg k ap vyole moun, donk, epi bon, kache fèy kouvri sa. Nou wè, nan ka sa a la, bon, fò nou swiv li. Mwen, m panse ke se ta, nou pa kapab, e pa sévi, e li pa ka yon bagay kosmetik tou. Li pa ka yon bagay kosmetik ditou. Paske nou pa genlè pa konprann sa vle di yon pastè, sa vle di yon prèt, sa vle di yon ongan. Bon, mwen, m plis abitye a ongan yo. Ongan nan yon kominote, nan yon lokalite, nan yon bitasyon, se yon gwo bagay. Tout moun se leve mande konsèy, se yon egzanp li ye. Tout moun vin pale avèk li. Lè w pran de moun, ou mete yo devan moun, e ou lage yo lòt moun a la pâture, tankou de mouton de Panurge, e pou nou rive, pou mennen, e pou li a bagay la, li parèt, kòm etan done, yo di, nou antre nan yon lòt è, l'ère du Verseau, e tout bagay ap kite nan ka, kite nan anba tab, tout ap monte sou tab, ebyen, tout bagay ap parèt, ap parèt tèt yo. Nou wè legliz ki nan fè trafik zam, oubyen nan pote zam vin bò isi, nou wè tou, koulye a, lòt tip de, lòt legliz, yo menm ki nan afè pote pastè yo, ap fè de bagay, e, bon, m pa konnen, paske pastè a di l ap fè seksiyoloji, m pa konnen. Mezanmi, e pa konsa yo edikasyon seksyèl, mesye. Sa vle di, gen bagay nou pa ka, laprès pa ka ap aksepte l. E pa konsa yo edikasyon seksyèl, se pa mete moun sou moun, mete moun sou ou, mete bouch ou nan bouch moun, e bon, non, e pa konsa sa fèt, mezanmi. Nou pa ka pèmèt nou lage, bon, pwoblèm nan, e fò nou pa fè ipokrizi avè l. Se jan nou lage peyi a, nou lage peyi a bay kenpòt moun, nou lage l bay Ariel, e nou lage popilasyon bay Amel, e nou lage l bay Muscadin, nou lage l bay de moun. Paske nou pa menm kesyone. Poukisa, wè, legliz katolik, bon, ke w vle ke w pa vle l, sa vle di pa gen dezòd ladan l, e nèg yo nan pedofili, yo nan tout kalite bagay, men sepandan, moun yo konn li. Moun yo konn li, y al lekòl, e legliz advantis, bon, m pa konnen, yo kòmanse depatcha tèt yo, bon, se te legliz ki te plizoumwen konpak tou, ke kote moun yo fòme. Bon, non sèlman yo fòme yo nan kesyon teyoloji, m pa konnen, men yo bay moun yo yon lòt metye, swa edikatè, administrasyon, kontabilite. Pastè yo, e pa de moun ki, nan se sèlman teyoloji a, e ke yo gen, yo fòme. Men nan pwotestan, kote mwen menm, jeneralman, se la m te soti, paske m te batize tou, e fò m t al lekòl pwotestan, e nan lekòl la m t ale, se pa t sa, e pa t sa m pa t ap konn li, m pa t ap la, m pa t ap konnen m tou. Paske nou lage peyi a bay, se blan nou bay li, se misyonè, se yo menm nou bay, nou bay tout moun yo, nan tout lokalite yo, se moun sa yo, e se avè yo nou fwote, de nèg ki pa konn li, m pa konn si nou konn wè mesye sa yo k ap preche dèfwa. Mwen menm, m swiv yo, m gad, m al jwenn yo. Se mo pa mo yo preche. E gen moun ki fè blag, e li sanble, e se pratik lan. E a di w, Abraham te gen desandan, li di, kanpe la, kanpe la, mon frè. Ou wè, jodi a nou modi, e Abraham te gen desandan, kounye a se 32 nou gen. Donk, li pa konn sa fè di desandan. E se sa, e se nan sa nou lage moun yo. Alò ke de peyi, moun kote y ap fè peyi, e pa konsa sa fèt. E pastè a, m ap pran la Suisse, pa egzanp, m pa vle pa konparezon m ap fè, paske nou lwen de bagay sa yo, men kanmenm, gen de bagay ke nou ka kopye egzanp sa yo. Sa vle di, se Leta menm. Se Leta menm ki peye pastè yo. Sa vle di ki mete pastè yo. Paske ou pa ka mete pran de moun, ou mete devan moun, moun k ap pale nan laprès, moun k ap pale devan moun, fòk moun nan, ou si de fòmasyon moun nan. Fòk konn kisa moun nan vo, kisa l ye, kisa l konnen. Pou lè pastè a di l ap fè edikasyon seksyèl. Sa, epi se de manyè pratik l ap fè l li menm. La, bon, koulye a de moun ap di e pitit li, e se, m pa konprann. Sa vle di, men li ka fè l a pitit li anndan kay li, anndan legliz li, men li pa ka mete l nan, mete l, l ap fè live, epi pou tout moun, pou tout yon sosyete, e l ap fè li. Li tèlman jwenn le champ libre, e li fè l nan legliz deja, koulye a l ap itilize medya sosyo, rezo sosyo yo pou ke li etann bagay la nan tout peyi a. Mezanmi, nou pa ka fè peyi a sa. E koulye a la, mwen santi se komestik gouvènman ap fè, mwen di gouvènman, men le ministère des cultes, c'est le gouvernement, le parquet, c'est le gouvernement. Donk, pakè a resevwa yon lòd pou yo di misye, pou yo di, ret tann ministè des cultes lan fè yon bagay. Paske mwen menm, sa pa vle di anyen pou mwen, paske depi lè misye te gen òdonans ki soti, swa kont li, ebyen, gen apèl ki fèt de òdonans lan, enben, a se moman la, E tout moun konnen, apèl la son, kanmenm se yon jiridiksyon li ye, men se yon jiridiksyon, yon vwa dilatwa li ye. Pou nèg, pou bloke, pou kenbe, piske apèl la li menm, li sispansif. A se moman la, e misye nan lari a, e òdonans lan, e endis yo gen sou li yo, li p ap janm voye l nan tribinal. Donk, m pa konnen poukisa kou dapèl pa ko tranche. E alò ke koulye a misye vin di nou, li vin di la piblikman, se yon nèg k ap fè de bagay, bon, e k ap fè de bagay ki pa malonèt. Se yon nèg ki abitye vyole moun. Se yon nèg ki gen sansibilite e vyòl. Misye, fò misye ta di kibò l t al aprann edikasyon seksyèl sa. Gen lòt moun ki pou fè sa. Si li te ka envite lòt moun vin fè l, li te ka fè l. Men se pa li menm k ap fè l, e tankou de pratik mwen k ap pase an Afrik lan, kote nèg yo se, bon, bagay sa li, gen yon bagay lame selès sou. Men se la nou pa pale de li. Lame selès se yon lòt aspè ankò. Mwen menm, m te konnen yon lame selès nan zòn Lyankou, nan Latibonit bò lakay mwen, e yon frè yo rele, m pastè Tètè oubyen frè Tètè. Tout medam yo se fanm li. E sa k fè lè yo chak gen yon pitit pou li. Chak gen yon pitit pou li. Donk, pa gen pèsonn k ap di anyen, pa gen pèsonn k ap bay sa yo. Alò ke nou menm nan BAI, esperyans vrèman grav ke n ap fè la, nan kesyon vyòl la, se yon bagay grav li ye, kote papa, kote papa ap vyole pitit li, hein, ben m kwè se nou gen dènye ka, nou konnen ni se ka, e mesye yo fèk arete la. Bon, se dosye nou ankò. E nou gen dòt ka kote papa, pa egzanp, tankou te gen youn k ap travay nan LONA, wè, e ki t ap, e, bon, yo lage l, yo blan, yo, bon, e nòmalman, gon konplisite tou anndan, pou nou pa okipe, pa gen jistis la vre, mwen regrèt se mwen k pou di l, se mwen k ap di l, men n ap goumen tou pou nou, pou yo repran eskanp figi yo, de majistra, e k ap, m p ap site non, m pa gen tan fè l paske m fè apèl. De majistra k ap koreksyonalize de krim de vyòl, de sou pitit, oubyen avèk papa ki lage, olye ke yo pa ba yo tan pou yo sinifye òdonans lan, depi òdonans lan soti, gen yon grefye anba, oubyen non, yon uisye ki rele Denis, e li menm, se sa sèlman l fè. Bon, kòm etan done n ap pote plent kont li, e m sèl m pa di tout non yo, sa vle di, men n ap gentan mete laprès okouran. Men, vyòl la se yon fenomèn. E non sèlman vyòl la, se tankou Ayisyen, nan le tan, yo te fè chante sou moun, e sou kesyon, vyòl la, e moun yo pale de ras kabrit, ebyen, se, nou menm se de ka konsa, kote se kouzen, kote se tonton, kote se frè manman, oubyen, mari matant, se de ka konsa ke nou gen la yo. E m di w, an mwayèn, gen de ka konsa, de bagay nan fanmi an, papa, tonton, frè, matant, et cetera, ki ap vyole, de minè. E yo, se pa pou nou yo fè l yon fwa, yo te kòmanse fè l depi timoun nan timoun. Epi yo kontinye jiskaske timoun nan vin majè, bon, donk, lè sa, gen ladan yo k revòlte. E nou plen ka konsa, kote de antrenè, de moun, de pwofesè lekòl, e tout kalite. Donk, se nan sa nou ye la, e koulye a, y ap betize avèk pastè Amel. Donk, y ap fè de jwèt ke nou pa konprann. Kouman fè ministè dè kilt kwaze avèk envitasyon pakè a. E pakè a li menm, li bay li desi, li voye l a la kalann dirèk, depi bagay la rezoud anndan lajan bay, epi tout bagay fini. Donk, nou menm n ap swiv ka a, m panse o non de la sosyete, e se wòl nou nan BAI, e laks vyòl la se yon aks kote n ap travay ladan l. Bon, lòt la te di sa wi, Ban Ki-moon te di padon pa geri malad, eskiz pa geri sa k pase a. Eskiz pa geri sa k pase a. Paske fòk tout moun ret nan wòl yo. E sa pwoblèm nan ye. E paske ou pa ka mete kenpòt moun ou di l se pastè e ou bay papye an veux-tu en voilà, se sa ministè de kilt ap fè. Yo bay tout moun papye e tout depi nèg la vin la l bay kòb li, e li pastè. Li nan rajè l ap sal tèt moun. E koulye a n ap pale nou bezwen sosyete. Ki sosyete n ap fè la? Nou mete kenpòt moun kanpe devan moun. Nou pa ka fè l. Nou fè l nan lekòl. Nou mete kenpòt moun pwofesè. Li pa nòmal. Gen de fwa gen mwen menm, m pa konnen, m pa vle twò long, men mwen m konnen, mwen m te fè esperyans, m t ap travay nan Fédération des écoles protestantes. Gen moun k ap fè lekòl ki pa konn li, ki pa ka ekri non yo. Nou pa ka fè sa. Nou, e jounen jodi a n ap plenyen, n ap fè sosyete a sesi, sa, non, non, non. Li pa nòmal pou nou gen de moun, nèg yo pa konn li. Nèg yo pa konn li, pifò pastè nou gen yo, yo pa konn li. Donk, ou wè jimnastik y ap fè la, e koulye a la, e pou yo ede misye soti, e paske yo fè yon betiz, yo pa t dwe, alò, mwen menm gen bagay m pa ka fè la, nan BAI. Èske m konn fè de, sa yo rele vandredi BAI, men m pa ka mennen kenpòt moun vin la. Si m ap fè yon bagay sou listwa, m pa ka al fè l, mwen m pa konn anyen sou listwa. Bon, se sou edikasyon, m ka, paske edikasyon gen plizyè branch ladan l. Bon, m pa fè desimoloji, m pa ka al fè l. Sa vle di, mesye yo pa konn limit yo, yo panse, lefè ke yo ba yo papye, yo panse yo se yon toutis, y ap fè tout bagay, epi yo fè moun tout bagay, e yo gen, yo privilèj sou kenpòt moun, e yo, e sa k fè yo met nou gon sosyete nan eta sa. Moun yo, se zonbi. M pa konn si nou li dènye liv, bon, pa dènye, men liv Jean Fils-Aimé a, sa vle di, legliz se kote yo zonbifye moun. Donk, non, bon, swete, m panse ke, pou ke kou dapèl la pran ak de voksal misye fè a, e pou ke yo bay jistis a dam sa a depi 13 an, pastè ap vyole l, e sou kesyon sou kouvè de legliz, de kesyon, m pa konnen mirak oubyen gerizon pou sou kwa ke se swa. Donk, lè l vin gen majorite l, li pote dosye a devan tribinal, donk m panse fòk kou dapèl la ranmase karaktè l. E pou l ale pi vit, pou ke mesye a, si kou dapèl la te pwononse l, te gen yon jijman ki te fèt deja, mesye a pa t ap gentan fè bagay sa. Li pa t ap gentan ekspoze sosyete a nan bagay sa. Donk, dezyèm aspè, m panse ke fòk komisè gouvènman an, fòk komisè gouvènman an, se li ki te sezi tèt li, li te voye papye. Fò l kontinye. Paske li voye yon premye, fò l voye dezyèm nan. Kòm li voye dezyèm nan, yo mande l repò, ok. Ebyen, n ap ret tann, n ap ret tann pou ke pakè a li menm, li sanksyone pastè a kòm sa dwa, paske li gen pwovizyon legal. Ale nan kòd penal yo, bon, m pa gen nan tèt mwen, men atik 281, epi n ap wè ki jan de aksyon ke pastè a fè. Donk, pou l jwenn sa l merite.